m ap fè lobo ansanm avè w. Ou konnen m pa dakò tenten sa. Ou konnen mwen se youn nan bagay ki ka fè yon moun pike m ou pa yon ti bout san nan mwen, lè w mete tenten w la m pa manyen l, ou di mwen si m pa konn de kisa w ap pale pou w ap fè. Ou imajine w m pran anpil pasyans, se chak fwa. I don't understand, how could I be so bold? In a world so cold, got a call on my phone, and my heart went froze. I was out of control, and nobody gonna know a thing until they ride your train, until they see right through your eyes. Always remember the day they took a legend away, wishing that I could turn back the time. So, always wonder if it's gonna end. Everybody know the hate is never gonna win. Hard for me to talk about it, picking up my pen, and she keep asking why I numb. I said, baby, let's just pretend that nothing's wrong when you hear my song. Bump jacks while we sing along. Physically, he's not here, but spiritually, he's never gone. I said, rest in peace to Ja, you know we miss you. Crying hard today, I needed tissues. They don't understand, like, what's the issue? I don't understand, and that's the issue. We miss you, we miss you. Bonjou, bonswa guys, sa depan de lè nou pral gade ti tèt prank lan. Sa m vini ansanm avèk pou nou, m vini ansanm avèk yon bèl prank apremidi a avè nou. Kidonk, nan lè sa, se lè sa mari m pral vin sot travay. M pare yon tèt prank pou li paske lotrejou li vrèman fè m fache, m konnen on manje li fè m konnen manje a pa bon. Li menm ansanm avèk sè m nan yo mete ansanm pou yo fè m fache. M te vrèman fache lòt jou. Donk, kounye a, jodi a, mwen menm m vini ansanm avèk yon ti tèt prank pou li e m gentan konnen l pral fache. Paske nan kwafez mwen an, se la m konn mete kòb. E m pral retire kòb la, lè l vini m ap fè l konnen m te gou kòb la, m pa wè l. Kidonk li retire kòb la. E m ap ensiste l pou l ban m kòb la, fè gwo diskisyon avè l menm pou l ban m kòb la. M pa konnen kijan sa pral pase, m pa konnen si sa k ap rive, men so m pare prank lan pou li, m ta swete m byen pran l. Men m pral retire kòb la. M pral retire kòb la. M ap sèlman kite 50 peso nan kòb la, epi lè fini, lè li fini, m ap di ke m te gentan kòb la, m pa wè l. M pral mete sèl sa nan kwafez la, epi m ap pran tout sa. Lè li fini, m ap tèlman fè l nève. Ok, kounye a m pral tann li. Depi m wè l vini, m ap annik kite chanm nan pou li. Apre pou m ka jwenn jan pou m akize li pi byen. Kòman w ye? M anfòm, wi. M anfòm, kòman jounen an te pase? Byen. E pou ou? Sa va byen. Ou redi anpil jodi a? Pa tèlman, m anfòm. Lè se travay, wi, travay. Wi. Sou tab la. Wi. Cheri. Wi. Depi de jou m ap fè zong mwen, mwen pa janm fè l. Ou rele? Depi de jou m ap fè zong mwen, mwen pa janm fè l. Lè w gen tan petèt l lage tou. W ap fè l aprèmidi a? M konnen aprèmidi a m p ap gen. M konnen jou m te ka fè yo la se samdi swa, m di l ap vini sot travay, vini sot travay bonè lè samdi. Samdi, dimanch, petèt se 2 jou sa. Sa m gen pou m pa pwoblèm avè w, sa kote m ba l yon ti zong pouse nan. Kòman te pase jounen an? Trè byen. Sèlman ou ki te manke kay la. Bon. M pa ka rete chita sou. Si m chita, yo p ap ban m manje. Yo p ap peye kay la. Toujou konsa. Se toujou konsa. Mwen, ann fè yon echanj. Vrè wi, sof ke mwen menm m pa t ap dòmi deyò. Sof ke mwen menm m pa t ap aksepte dòmi deyò. Ou pa t ap aksepte dòmi deyò? Non, mwen t ap travay. Mwen pa deyò m dòmi non wi. Ou pa deyò m dòmi non. M sa dòmi. Ou dòmi. Ou gen soti. Ou achte manje jodi a? Wi. Sa se yon gwo. Sa se jounen m ap fè gwo, ou pa gen tan. W ap voye m achte youn pou mwen tou? W ap voye m achte youn pou mwen tou? M di w pa ta chanm la, m di se yon bèl sa. Genlè lè m rive devan machin nan, m ap wè sa m achte. Bon, ale la. Ou konnen m pa gen anpil tan non. Lè m vini, lè sa w pati. Ou wè ti kòb la? Non, se kounya la m vini la epi se mwen w mande si w retire kòb la non. Epi kounya la kòb la te la tou wi. Bon, kounya la m vini e devan w la men kote w chita la e kounya la. Pa fè kapris, ban m kòb la. Ki kòb ye la? Yon kòb m mete la. Ou jwe w jwe? Depi kilè? Mwen jwe m jwe a. Pou dat nou nan kay, konbyen fwa m konn eseye manyen yon bagay andedan an san m pa di w cheri, sa se pou ou li ye m retire tèl bagay. Konbyen fwa m fè sa deja? Petèt ou ka bezwen kòb ou pou al fè yon lòt bagay ou dwe, lè w di m ou retire sèke se prete w prete l, men si se pran w pran l. Mwen lè m retire l. Ban m kòb la pa jwe, pa gen moun ki vini la, ban m kòb la. Pa fè jwèt ansanm avè m non, ou konnen m pa renmen jwèt. Kòman jwèt la? Bon m Ouff Gen dwa e sa k fè w te di m pandan m wè w vini lè sa m gen m gen anvi soti a pou m pa t al chèche kòb la. Sa l ye la? Kòb ou retire a, m te gen nenpòt 750 goud la, imajine w 750 goud mwen. Gen lè w tonbe sou tèt. Se pa sou tèt non m tonbe. Ban m kòb la, si se jwe w ap jwe ban m kòb la. Ou wè se yon abitid ke m pa gen. Menm manje w kite pou mwen, si m vini lè w pa di m men manje w wè m pa pral manje. Alevwa pou ta gen kòb ou la E si w bezwen kòb la pou fè yon lòt bagay, ou bezwen kòb la pou al regle Sa k bay kòb nan kay la e pa mwen menm, si m bezwen kòb m ap just di cheri m retire yon kòb. M di w m retire yon kòb, kòman fè kòman fè se mwen k pral mande e mwen k pral mete men ladan l lan. Kòb ban m kòb la m pa nan jwèt non. E sèl ou k antre la. Prince pa konn manyen kòb e li pa menm konn kòb. Se bon pou mwen. Ou chak jou gon lajan ou gen w ap jete yon kote. Kounye a ou jete lajan kounye a la w ap di m konsa. Chak jou m gon kòb w ap pran. Se pa premye fwa non m pèdi. Chak jou m gon kòb w ap pran. Ah non ou kòmanse ou kòmanse ou kòmanse depase wi. Kòman m kòmanse depase a? Ban m kòb la m pa nan jwèt. Pa fè sou moun ou ansanm avè m. Chak jou chak jou m gen kòb w ap pran. Ebyen bon wi pou klase klase men w. Wè pito pito m pa pale paske ou ka fè m ou ka fè m di w sa m pa t dwe di w paske ou wè lè w kòmanse fè m fache. Vòlè pa gen gwo san non. Vòlè pa konn gen gwo san. Jis ban m kòb la m pa nan jwèt non. Rosalie, Mède sante. Ban m kòb la, m gen pou m al regle afè m pandan w vini la pou tou rete ansanm avèk timoun nan pou m al regle sa m pral regle a. Ban m kòb la. A few moments later. E pa fòt ou non, genlè se mwen, e mwen, e mwen ke, ke mwen te mennen la. Woy, ban m fouye w, m pa nan jwèt, ou dwe panse. A mwen fè kouman ansanm avè m, kòman pou fouye m nan? Ebyen, kòb la gen pye. Ou pa manke pa frekan mesye, pou fouye. Ou pap deplase si w pa ban m kòb la, imajine w talè a wi pandan m ap fè manje a mwen kòb la. M ap fè lobo ansanm avè w, m ap fè lobo ansanm avè w. Ou konnen m pa dakò tenten sa. Ou konnen mwen se youn nan bagay ki ka fè yon moun pike m ou pa yon ti bout san nan mwen. Lè w mete tenten w la m pa manyen l, ou di mwen si m pa konn de kisa w ap pale pou w ap. Ou imajine w m pran anpil pasyans. Se chak fwa, dèfwa m di w m gen kòb ki pèdi, lè w ap di ke w pa retire l bagay pou evite diskisyon. M jis bay sa vag, ban m retire pou ou. Men si pou evite wi, pou evite diskisyon, m jis bay sa vag. Men kounye a, si ke m pa soti, pa gen lòt moun ki rantre la, se sèl ou ki fini la. Kidonk e ou menm ki pran kòb la. E kounye a la mwen menm ak kisa? Sa k ba w kòb? Sa k ba w kòb? Pou kounye a la m ta bezwen kòb la pou se vole m t ap vole l la. Ou pa janm konnen ou kijan ou rele bagay sa ou gen dwa yon moun menm si li pa bezwen bagay la depi wè e fò e pran l. Waw. Aprè 8 an dekouvri sa nan, ou dekouvri sa nan mwen? A plizyè repriz. M pèdi kòb plizyè fwa la. M di w sa deja, m konn jis kite sa pase jis pou pa gen diskisyon. Yo, e mwen kwè si son lòt moun ki di m sa la, m ta fout yon sèl kalòt m frape l nan miray la wi menn. Ou fè m fache anpil wi menn. Vòlè pa konn gen gwo san. Ou tande sa m di w? Wey, m ap foure, ban m foure w. M pa nan jwèt, m pa nan jwèt. Ban m foure w. W ap ban m kòb la vre wi, m pa nan jwèt. Kòman pou fouye m la? Ou fouye. Byen si ou pa menm konnen. Ou pa manke ba, ou pa manke ba andan. Oh, bay kòman moun andan mesye. Ou frekan anpil wi menn. Kòman m frekan anpil la? Ou retire kòb la vrèman. Imajine w e talè a la wi, m te gen 1000 peso nan men m. M te gen 1000 peso, m jis retire yon minit m al fè yon minit ladan l. Kounye a m mete rès la la. Ou retire yon minit pou al fè yon minit ladan l? M al fè yon minit ladan l, m te gen 1000 peso, m jis al mete yon, fè yon minit ladan l. M al mete yon ti rekalga ladan l paske nou pa sove yon kòb la ki fini w ap vin fè figi w byen chèch w ap vin di m sa ke w pa pran kòb. Kiyès ki retire l? Kòb la petèt ok, ou gen dwa pa retire l, ban m gade nan pòch ou pou m wè si li pa rantre pou kò l. Enhen, m pa di w se randevou te genyen? Oh. Timoun malgre li sòti l al nan salon an li tou fache. Li fache. Li genlè panse se yon bagay ki verite men m tèlman eksite jodi a la. Jenòm, ou pa fin ban m kòb la kounya m pa nan jwèt ansanm avè w non. W ap chèche yon jan pou gate san m jodi a. E mwen m pa anvi nan pale anpil ansanm avè w. E ou menm k ap gate san m, imajine w m mete afè m nan ou foure men w ladan l. Ou menm k ap gate san m se pou konn bay men w plas. Yo, konbyen fwa m di w non, m di w non, m di w non, m di w non, m pa konnen. M pa ka konprann non, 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 sa pa gen lòt moun la. Pa gen, poko, ok. M konn, ban m fè yon ti rapèl pou ou. Ou konn gen menm yon, nenpòt afè w ap chèche. Ke se yon bagay ou konn sèvi depi ou pa wè l, entèl ou pa retire tèl bagay pou mwen, kidonk ou konnen ke fòk se mwen menm ki retire l. Depi maten m te la? E pa t gen moun la. Pa gen moun ki fin nan chanm mwen. Se sèl ou menm ki vini la. Kijan fè se lè w vini epi l deplase? Poukisa w pa fè tèt ou travay tou pou wè si w pa te retire l? Non, m pa t retire l. M di w non, m pa retire l, m pa retire l, fucking, fucking. Fouye pòch ou pou wè. Yo, wè se sa k ap fè m nève a. Kòman pou m fouye pòch mwen an? Fouye pòch ou pou wè, petèt ou gen dwa pran ou bliye. Ou gen dwa pa gen memwa. Ou pa prale si w pa pran kòb la non. Pa fè kòmsi pa pran pòz, wey, pa pran pòz fache ou pap peye si w pa banm kòb la vre non. Antouka e mwen k pèdi mwen k pou chèche. Yo, bay sa vag tande. Ou wè kòb la nan men w vre. Bay sa vag tande. Ou wè kòb la nan men w vre. Wey, kòb la nan men w vre. Depi w wè w pa vle kite m foure w kòb la nan men w vre. Tanpri pa veye menm. Ou pa t ka mande m li? Petèt m ta vle tande. Jan m fè silans mwen an. Ou pa prale, ou pa prale. W ap jis foure pòch ou devan m epi w ap prale. Kòm m pa konn kote w mete l, ou gen dwa mete l nan chosèt ou kèlkonk. M pa konnen vòlè gen. E kòman moun nan vòlè gen may. Sa vle di yon timoun, yon timoun ki rete ansanm avèk ou, ou di mwen Prince? Se pa sa. Chak fwa m pèdi kòb la vrèman, ou konn tande m ap plenyen, pa vre? Pou m tounen pòch mwen lanvè sa li ye. Ou angran anpil wi menn. Ou pa prale. Woy, m ba nou. Ou pa banm kòb la. Ou pa banm kòb la. Banm pa nan jwèt, di m sa w ap di m nan m ap fè. E di m t ap di w banm kòb la. Di m t ap di w son prank. Ba nou. Hey, mwen se sèl ou konn prank. Mira, vin wè kamera. M te di m t ap prank ou jodi a. Dja e pa ou pran kòb la, men kote m te sere kòb la. Bon, m ap mande w pou m fè w. Dja men kòb la, se pa ou pran. Kounye a kisa w pral di m? M te di w ke m t ap prank ou, e m t ap fè w nève paske e pa sa nou konn fè. Nou konn fache pou m mouri la wi men. Wè guys. Guys, li panse se sèl li k konn prank ki te fè anba je m fè dlo lotrejou. Paske li tèlman eksite m. Ou imajine men, ou nan lari depi maten, ou apèn parèt pou moun nan pa wè kòb li, pou l di w konsa w se ou k pran kòb li. E mwen se youn nan bagay m plis rayi wi. Lè m pa konnen yon bagay menn, wè, si m konnen yon bagay ou ka kòmanse pale depi jodi a rive demen. M p ap di w ay. Men depi w wè m pa konnen l, imedyatman ou kòmanse m gentan tou nève yon fwa. Ok. Kounye a. Ou fè m fache wi menn. Team Naël. Team Naël. Pa gen pwoblèm. Tann resipwosite a. Sa k ap vini ap pi rèd. Ou pa pran. M apèn vini, m apèn vini l fè m gentan mete rad sou mwen m al fè wout mwen. E pa se mwen m pa renmen zen. Ou pa t sou rete. Sa se ou pa t nik ban m fouye w epi lè fini koute. Kòman m te ba w fouye m menm? Ok, m panse se la nou mete fen. Mèsi a chak grenn moun ki pral gade prank lan e mèsi a chak moun ki pral pataje l tou. M panse koup la renmen w anpil. Antouka, guys li byen pran m. Bye. M pral fè l peye sa pou, m pral fè l peye sa l fè m nan kounya la. Se pa vre. Wi.